M gon bagay m ap sispèk la. M gon bagay m ap panse. Yon bagay m ap reflechi. Kounye a la, mezanmi, wè yo ye ya. M ap pita la, m ap fouti. Gade yon koze nèg yo. Yon telefòn ou gen nan men w. Kounye a la, telefòn nan ap sonnen nan men m, men m tande m pa tande. Alo? Mezanmi cheri kouman w ye la? Mezanmi m gen anpil tan. Cheri, gade. Lè m di w sa, fredi nan kò m, yon pakèt pwoblèm nan kò m. Tout sa w konnen, menm bokal sik mwen kòmann ye. Sa ye? Cheri, mwen ta fè m sa pou dat ou konnen mwen menm. Mwen pran fredi m ap tann ou. Dat mwen pran fredi m ap tann ou pou w fè m konnen ke o Kenyan yo pral antre, se yon Kenyan yo pral plase. Cheri, m ap di w yon bagay, ban m vire bò. Si w gen malè ou fout pran bokal sik mwen yo ba yon Kenyan. Se, m ap di w yon bagay, wè sòlda sa yo k ap antre Ayiti a ya. Se pa bon bagay y ap vin fè. M konnen w p ap vin a madanm, men cheri ou pa ka fè m sa kounya la. O m fè twòp tande ya. M fè twòp tande ya. O Letènèl Jezi papa gad yon koze nèg yo. Kounya la. Frè pa m. Mezanmi frè pa m di w bagay. M a rele w talè tande cheri m a fout rele w talè m mèd edmi. Yon bagay. M avanse la. M mèt vin la vin la pito. Sa pa twò abitye m pa renmen wè w konn ap kriye konsa. Frè pa m ban m di w bagay. M tande yon pil sòlda k ap antre Ayiti la. Yon fòm m genyen, m gen setan deyò. M gen setan deyò, setan. M pa wè l. Se nan telefòn nou pale. Se kòb voye kòb pou li chak jou. Yon mwa m ap voye kòb nenpòt 3 fwa pou li. Kounya li fè m konnen ke li soufri twòp. Kenyan ap antre l ap plase youn nan sòlda yo. Sa w di la? Ah. E sa fè m ap kriye a. Ou rele paw la deja? Men rele paw la. Rele li. Pase wè kounye la, wè solda sa kap rete la, yo pap vin pou lapè. Mwen menm si fwa de ki fout di sa. Ou wè bagay la, ou wè pwoblèm nan, ou wè difikilte a. Ou konnen pa ret anpil tan pou antre vin jwenn mwen. Sa l di w la? Kòman? Ok, Kenyan pral chèche. Li pral fè sa Kenyan tou? Ah, genlè sa son konplo. Yo fè menm kote gwoup sa pral rantre la, gwoup sòlda sa. Menm gon zanmi m k ap plen pou menm bagay la. An ou menm ou kanpe ou fè l menm jan tou. Ou menm nan menm figi sans la. Ah. Gad yon pwoblèm nèg yo, gad yon matimatòm. Ou wè medam sa yo? Ou wè pwoblèm nan kounya yo lage kounya pou nou plase a de nou menm. Kòman a de? A de pou n fout plase mèg edmi. Non, oh. Kounya. Ou vle vye bagay la kòman pou nou plase a de a? Wi men si fout madanm nou chak madanm nou fout yon kenyen men nou ka fout yon kenya mwen ou fout ayisyen mwen m fout panyòl. Ou fout, a men mwen m pa youn nan yo tande. Ou pa youn ladan yo. Ou pa fout youn ladan. Mezanmi gad yon koze nèg yo wè bagay sa pa ka bay pwoblèm. Non anpil pwoblèm, anpil pwoblèm. Gad yon pwoblèm mesye gad gade kote Ayiti met kòl gade gade mezanmi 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 medam sa yo mezanmi wè kenyen sa kap vin Ayiti a ya kenyen sa pap vin pou granmèsi paske yo pap vin a fanm si yo te vin a fout fanm yo moun ta pran sou lari mwen men kounya yap vin yap vin yap vin fè plizyè travay yap vin konbat bandi yap vin pou fanm tou ou sonje minis la ki t antre Ayiti a. Ah e paw la. Lè minis la antre Ayiti a, lè minis la prale yo kite kowona pou nou. Yo bay kowona, yo bay tout maladi ale pou yo fout. Men kounya towo sa ap vin la ankò, y ap vin met yon lòt pwoblèm. E pa sèl maladi non minis la yo te bay. Sa yo te bay ankò? E vòlè kabrit. Mèd edmi. Ah ou pa sonje bagay sa? Yo te vòlè kabrit vre. Mezanmi, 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 nou gade yon pat nan kisa nou tonbe nèg non. Kounye la kenyen yo se anpil lòt bagay yo bay vin fè la ankò. Se jan w di a wi, se pa. Kounya la mezanmi, mezanmi, antoulèka tout nèg Ayiti yo mezanmi, mesye Ayiti yo silvouplè, nou konnen tout bòt yo, m santi m ta fout tonbe antre Ayiti kounya la. Men antouka Silvano, fò w retire w wi. Kote n ap pase? Ou vle antre Ayiti? M ap rantre depi w Mwen menm m pap ka antre kote w ap pase. Ou pa ka pase ni anlè ni atè non. Kòman? Yon fanm fout renmen anpil, fanm sa m renmen l anpil wi. Anfen kit ou renmen ou pa renmen Silvano, antouka nou pa pral gen ay pèdi vi nou anba. Nèg ki bòt yo bagay la bay pwoblèm. Pou oken fanm. Bagay la fout tèlman bay danje. Pou oken fanm. Nèg ki bòt yo fout tonbe pito. Mwen di li mwen gon bagay bay. Si w kanpe fò m kanpe tou paske nou nan menm bagay la. M a rale yon souf souf sa w bezwen rale a. Mwen di li mwen m santi ke ou e fout ou konsa. Pa ban mwen konsa silvouplè. Ou fout prete w kòb ou pa fout ban mwen mèd. M pa ba w li. Ou pat banm kòb la. Ou bliye. M tap fout lontan antre fanm nan, ou fout fèm pa antre. Ou manje manje bliye. Bon mwen baw kòb la. Kilè w te ban mwen yan? Paske kounye a la kenyen yo pral rantre an Ayiti kounye a pou sonje ke m pat baw kòb la si fwa. Ou pat ban mwen. Si w te ban mwen, madanm mwen ta pral vin jwenn mwen. Ou pat ban mwen. M pèdi, pèdi fanm nan, pèdi nèt. Ou pèdi fanm nan, pèdi. Pèdi fanm nan, pèdi, pèdi, pèdi edmi. Pèdi edmi. Gade pou moun non. Gade, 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 wè, wè. Kounya la, kounya kenyen sa yo pral antre Ayiti la, kounya la, se pa de, se pa de mizè yo pral fè ti fanm ayisyèn yo pase. Kounya la mwen menm, mwen menm fè de pitit ou madanm mwen nèg yo prann. Pou kounya, pou kenyen yo poko fout menm antre menm, pou medam yo gentan gen jès pou medam ayisyèn yo nan fout bouzen vre. Yo fout penbèy vre. Kenyen yo poko fout menm antre nou gentan ap gen ide sou yo. Kounya la di yo, yo te kon, nou tap kite yo konsa avè nou, nou bann lanmèd. Kounya la, nou peyi deja di konsa jan di la. Kounya banm wè si m ale, m pral rele, m pral tèlman lave l la. Rele l la, m ap tèlman lave l. Lave l tèlman.